nan, ou kraze kè l, ou fouye 3 kouto anndan kè fanm sa. Pa gen lanmou ankò. So lè fanm nan te rankontre avè w, ou te jèn, li te jèn, nou te renmen, te gen pwomès, sesi sela. Men imedyatman relasyon kòmanse ale, ou gon sèl foli frekan k pran w, bouda w te chire, depi w kòmanse gen 2 goud, ou kòmanse gen 3 goud, ou kòmanse gen 5 goud, ou wè fò w gen fanm agoch, ou wè fò w gen fanm adwat, ou wè fò w gen fanm sou kote, fò w gen fanm nan mitan, epitou expect pou fanm sa toujou renmen w. Non, se pa kondisyon sa l te pran w. Pil fwa, n ap mande lapè, men nou menm nou pa ofri lapè. N ap mande respè, nou pa ofri respè. Nou toujou bezwen al nan telefòn fanm nan, telefòn pa nou menm gen kod. Kod nan telefòn nou byen rèd. Yeah! Nou gen kod sou telefòn nou depi 10 an, depi 15 an, depi 20 an, anndan yon relasyon. Kòman w vle pou fanm sa santi l? Ki lapè w ap preche? Ou gen sekrè pa w, epi tou w ap chache, oh non, ou pa ka fè de seri de bagay pou m pa konnen. E ou menm, valè sekrè w genyen? Ou gen sekrè pase kòfrefò. M ap di w sa mesye, pa bliye fanm se enèji tè l ye. Tout sa w plante nan li, w ap rekòte l 4 fwa lavalè. W ap rekòte l 10 fwa lavalè. Se valè sa w ap rekòlte l. Ou bay fanm ou lanmou, w ap jwenn lanmou. Ou ba l hèn, w ap jwenn hèn. Ou ba l trayizon, w ap jwenn trayizon, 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 trayizon. Ou derespekte fanm nan, w ap jwenn irespè, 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 irespè. Se sa w ap jwenn. Ou pa ba l lapè, ou p ap jwenn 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 lapè. M ap repete l pou ou ankò. Si w vle gen lapè, ou bay fanm lapè. Ou vle fanm onore w, w ap onore fanm nan. Ou vle yon fanm chouchoute w, w ap chouchoute fanm nan. Ok? Ou vle fanm ba w lanmou, w ap bay fanm lanmou. Ou vle fanm ba w asirans, w ap bay fanm asirans. Ou vle fanm fè sakrifis pou ou, w ap fè sakrifis pou fanm. Men, depi se irespè w ap bay fanm, tout sa ke w plante anndan yon fanm, nan santiman yon fanm, nan kè yon fanm, w ap jwenn li 4 fwa lavalè. Ou bat fanm nan, w ap jwenn baton. Nou bat fanm nan a men, ou bat fanm nan fizik, fanm nan ap bat ou mantal. Ou leve sou men sou yon fanm ki pa ka goumen ansanm avè w, ou bat fanm nan, pitit baton sa fanm nan ap ba ou a pito a men l te ba ou l. L ap fout ou yon kal mantal pou reflechi konbyen ane. Se sa k fanm nan. Ou trete l mal, w ap jwenn menm tretman an. Ou pa ba l lapè, ou menm nan kay la w p ap jwenn lapè cheri. W a di se nan kay sa se dyab ki abite nan kay la. Anpil fwa, lè n ap kritike yon fanm, lè n ap derespekte yon fanm, lè n ap bay fanm nan tout defo, avan ke nou bay fanm nan tout defo, kanpe devan glas gade pou wè si w pa sanble a fanm nan. Si fanm nan se pa reflè w. Fanm nan se miwa w, se miwa w ou menm gason. Se tout sa w fè yo ki reflete lakay fanm nan. So si w vle yon fanm renmen w e toujou renmen w, se trete l byen. Depi w trete fanm nan mal, fanm nan pa egare, menm ti sina a konnen ke w ap trete l mal. Li gen dwa rete, se sa k fè yo rele l ti sina, men se pa konnen l pa konnen. Pa konnen l pa konnen ke w ap maltrete l.